Avèk salitasyon fratènèl avèk presye frè nou, zanmi de patou, rezo sosyalis k ap tande nou nan presye moman sa a. Si w rive tande nou nan maten, ke w resevwa yon gran bonjou o non de Jezi. Si w resevwa nan aprèmidi, ou resevwa yon gran bonswa o non de Jezi. Ebyen se konsa, se frè w Louis Saint Noël ki rantre lakay ou, sèvitè de Dye pa la gras de Jezi Kris, pou nou pale nan liv Jenèz ki gen arevwa nan chapit 3 sou peche ki te rive kouvri Adan avèk Èv. Nou raple nou byen nan Jenèz chapitre 2 vèsè 17, nou raple nou Bondye di avèk Adan, avèk Èv, men piga yo manje pye bwa ki retwouve l nan jaden an, piga w manje fwi defandi a. Yo rive manje li, ebyen, y ap mouri. Y ap mouri. Paske y ap konn sa ki byen, sa ki mal, y ap mouri. Ebyen, nou pral wè nan Jenèz chapitre 3, nou pral wè sèpan se youn nan reptil ki te pli rize ki te nan jaden an, nan jaden Edenn. Lè n ap pale de jaden Edenn, nou wè Bondye te mete Adan avèk Èv pou renye sou latè, paske premye wa ki te gen sou latè rele Adan. Adan se te wa tout latè ansanm avèk madanm ni bò kote li, paske Adan te gen pouvwa pou l bay tout bèt yo non anba dlo sou tè a kòmsadwa. Se premye wa ki te etabli sou latè. Ebyen, nou raple nou, sèpan an te pral rive rapwoche Èv, kote li pral lage Èv nan lepeche, dezobeyisans. Ebyen, li pral di Èv li mèt manje fwi a, e si l manje fwi a, l ap bon pou li, l ap fè l konnen lebyen avèk lemal, men l p ap mouri. Sètadi, nou wè Satan Ledyab ki pran pawòl Bondye a, li vire l nan fason pa l pou l sedui Èv. Men piske Èv te rive tande vwa sèpan an, ansyen sèpan an, sèpan sa a nou konnen byen, ki tipifye Satan Ledyab, e nou pral wè vrèman Èv pral tonbe dan lepeche, li pral pase pran mari l, ebyen, nou raple peche sa a, li pral vin chanje listwa limanite, ebyen, de listwa limanite, ebyen, peche sa a pral fè Bondye desann sou latè an chè e an òs pou l vin bay mwen menm avèk ou lavi ki p ap janm fini an, atravè Pitit li, Jezi Kris, ki se Bondye menm, ki pral resevwa e pran lanmò pou mwen menm, pou ou menm, jan l etabli nan Jan chapitre 3 vèsè 18 la, ebyen, Jezi pral vin mouri sou lakwa di Kalvè pou l ka lave peche mwen menm, peche ou menm. Kòman Jezi Kris lave peche nou? Ebyen, se lè nou genyen Jezi Kris nan lavi nou. Paske Jezi Kris pa lave peche moun ki pa konnen li. Yon moun ki pa rekonèt Jezi Kris, peche w pa ka lave. Ebyen, se konsa nou pral wè nan menm Jenèz chapitre 3, vèsè, chapitre 3, nou pral wè nan vèsè 15 la, nou pral wè Bondye pral di, nou. nan vèsè 15 la, ou menm ak fanm lan, m ap fè nou lènmi, e yonn ak lòt, pitit pitit pa l ak pitit pitit pa ou ap lènmi osi. Pitit pitit li ap kraze tèt ou, sa di nou wè Bondye t ap pale avèk fanm nan e sèpan an, epi ou menm w ap mòde l nan talon pye l. Ebyen nou wè fanm sa ki tipifye legliz de Jezi Kris, ebyen piske Jezi Kris te pwomèt l ap mete inimitye antre fanm nan avèk sèpan, ebyen nou pral wè pwomès sa a ki an fòm de pinisyon nan moman Jezi Kris t ap bay li a, ki pral rive akonpli su lakwa di Kalvè kòm sa dwa.